Medam e mesye, kòman nou ye? Se avèk menm plezi a, menm lanmou an, pou m leve maten an pou m pote bon jan nouvèl pou nou. Si w fèk ap pase sou chanèl sa a, pa bliye abòne, pataje, like, espas kòmantè a rezève pou ou, n ap tann ou nan espas kòmantè a. N ap pran yon kout poz, nou pral enjoy intro channel la, n ap tounen touswit pou tout detay. Nou tounen bak apre poz la. Lapolis Nasyonal Dayiti mare kon krab 2 sòlda baz 400 Mawozo nou konnen ki pa manje anyen frèt. Yon sitwayen yo rele Lamò 100 jou ap dirije. Lamò 100 jou toujou di li pa manje anyen frèt. Nèg sa yo touye anpil moun. Ebyen, medam, mesye, nan mwens ke 48 è de tan apre sa k te fin pase nan palè nasyonal la, ta sanble lapolis jwenn lòd pou matrake jenn gason. Ann tande, rete konekte. Lapolis sur les talons de mesye 400 Mawozo yo. Ban n detay pa rapò a evolisyon operasyon ki te fèt pandan wikenn nan e operasyon ki fèt resamman la. Efektivman, se yon operasyon ki mennen le 11 out 2020 e se swit a operasyon Terminator 1 ke kòmandan chèf lapolis lan te lanse il y a de cela plis ke yon semèn e ki vize a eklate e a mete men nan kòlèt tout prezime bandi kriminèl yo e kondi yo devan lajistis. E se swat avèk bri ki son antite de la dcpj ki mennen operasyon sa o nivo Latranblè kote ke y arete 2 prezime bandi asavwa Anelson Bastien ki gen yon ti non k rele Izo ki li menm fè pati rezo gang 400 Mawozo an e tou ki se bwa dwat yon sèten bandi ki rele Lanmò 100 jou. E malerezman lò de operasyon sa a genyen yon prezime bandi ki stope pa lapolis swit a echanj de tir. Operasyon sa tou pèmèt tou ke nou arive sezi oubyen konfiske yon revolvè de kalib 38 e avèk tou yon montan de 1260 dola ameriken. E jan nou di an Benson, se yon operasyon ki deja lanse, ki la pou ozanviwon 6 mwa e ki ap etann li nan tout zòn, nan tout katye ki genyen de bandi ki anpeche popilasyon an vake libreman nan aktivite yo. Ou di operasyon ap dire 6 mwa, se p ap yon kout dlo cho, yon kout dlo frèt? Non. E y ap pèdi alèz yo, pòtpawòl? E nou teni kont de tout konsiderasyon e de vwa popilasyon an e bò kote pa nou tou, an fonksyon de mwayen materyèl e ki trè limite e ke tout moun konnen e tout moun konstate tou e ke yo tande atravè lèzond, men nou gen volonte, detèminasyon, byen si, avèk apui popilasyon an pou ke nou arive ansanm a popilasyon e dot sektè tou ki fè pati de aparèy de sistèm sekirite piblik lan ke nou solisite apui yo pou ke nou kapab arive pèmèt ke tout moun nan zòn sa yo kapab vake libreman nan aktivite yo. Mentnan, m te tande DG a te di nan dimanch nan kad echanj kominotè ke prezidan Moïse mete a, ke nan estrateji sa a ap genyen tou de dispozisyon pou asire sekirite dè zaks woutye e notamman ki pèmèt sikilasyon moun ka fèt avèk byen san pwoblèm. E èske jodi a moun ki pral Malpas, moun ki pral Gantye, yo ka ale avèk plis kyetid ki yè ou avan yè, mesye le pòtpawòl adjwen? Mwen byen kontan mo w di an, plis kyetid, e ou pa di si w gon garanti a 100 pousan, paske pa gon garanti ki kapab garanti a 100 pousan, men tout efò k ap fèt an fonksyon de mwayen nou, sa nou gen kòm resous o nivo polisye pèsonèl, o nivo materyèl pou ke nou kapab arive fè travay nou avèk, byen si, ankò yon fwa, apui de la popilasyon. Mèsi anpil, mesye Desrosiers. N ap raple. Atann mwen, atann mwen. Izo sa k tonbe a pa Izo PM nan? Alo? E pa Izo, e pa Izo k konn pale nan telefòn ak PM nan k tonbe a? Wi, èske se Izo, Izo Vilaj de Dye a? Sa k konn pale a PM nan? Se 2 non pratikman k sanble, gon Izo ki ap evolye nan vilaj lan e gon lòt Izo ki nan zòn sa a. Se Izo ki ap evolye nan zòn 400 Mawozo, ki t ap evolye jisteman nan zòn 400 Mawozo, ki twouve l nan zòn Latranblay. Ok, men Terminator 1 an l ap rive zòn Vilaj de Dye, Site Solèy, l ap touche zòn sa yo tou? E jan nou di an, l ap etann li nan tout zòn. nan tout katye, nan tout ti kote ki ap bay pwoblèm e kote sa yo, kote ke bandi sa yo etabli yo nan mitan popilasyon an e ba yo presyon e anpeche yo tou ale nan aktivite.